Fanatik Dabel yo, kòman nou ye? Nou anfòm? M espere ke nou anfòm. Jodi a, mwen pote yon lòt resèt pou nou ankò. Avan m kòmanse, m ap remèsye nou pou moun ki te ban m like yo, moun ki te kòmante, moun ki te pataje, ki te mande m pou m te vini avèk plis lòt resèt, remèd natirèl, avèk lòt remèd ki ka pèmèt nou jwenn gerizon lè ke nou gen yon pwoblèm ki frape pòt lakay nou. Mwen di nou mèsi pou kòmantè nou yo. Kontinye pataje. Pa gade l pou kò nou, pataje pou yon lòt moun ka jwenn chans lan pou l konnen kisa pou l fè lè ke li gen yon difikilte, lè ke li bezwen yon solisyon a pwoblèm nan. Kontinye fè sa, mwen menm m ap travay pou nou pou m pote. Jan ke m di nou an, m ap travay pou m pote plis resèt, remèd natirèl avèk lòt remèd ki kapab ede nou. Kisa n ap bezwen pou n kapab atire chans avèk bonè lakay nou? Men sa n ap bezwen. N ap bezwen 41 klou de jiwòf, n ap bezwen yon lit dlo lanmè, men n ap bezwen yon boutèy pou n fè sa, kote ke nou kapab vide dlo lanmè a pou n kapab prepare resèt la. Nou prale nan Botanica, n ap achte yon pafen Sen Michèl Akanj. Ok, n ap mande yon pafen Sen Michèl Akanj. Li rekonèt pou nou kapab wè se pafen Sen Michèl, paske w ap wè imaj Sen Michèl Akanj sou boutèy la. Ok, kounye a m pral di nou kisa pou n fè pou n kapab prepare. Men kijan pou nou prepare pafen an. W ap mete nan lit dlo lanmè a 41 grenn jiwòf. W ap mete 7 gout pafen Sen Michèl Akanj nan dlo lanmè a. Men pa gen anyen ki fèt san limyè. N ap limen balèn nou, n ap fè demand nou, n ap pale avèk zanj yo. M pa ka di sa pou nou di, se nou ki konn pwoblèm nou, se nou ki konnen kisa pou nou di. Pale avèk zanj yo pandan ke n ap prepare pafen an. Lè nou fin prepare l, n ap mete l nan yon kwen pou 7 jou. Ok, pa kite moun touche l pou 7 jou. Jou k ap fè uityèm jou an, sa n ap fè? N ap benyen. Lè nou fin benyen, nou pral sòti, nou pral pran lari. N ap pran pafen an, n ap mete ti gout pase nan tèt nou, nan ponyèt nou, nan vizaj nou. Epi, n ap sòti pou n al atire chans avèk bonè lakay nou. M konnen resèt sa li trè bon. Li trè bon, li trè senp, li pa koute anpil kòb. Al fè l. Al eseye fè l, epi a ban m nouvèl. Pa bliye toujou kite kòmantè nou, ban m yon like. Nou menm pa gade l pou kò nou, pataje l avèk yon lòt zanmi, pataje l nan plizyè gwoup. Mwen menm, m ap travay pou m pote plis pou nou. Ok, m renmen nou anpil. Mèsi, a la pwochèn.